Bannann. Sa se gwoup pèp ayisyen an, jenès la fòme, dyaspora, nou tout met ansanm pou nou fòme yon lame ki rele lame de tè Dayiti. Se pa yon bagay ilegal, se yon lame de tè Dayiti. Li tou fòme paske aktyèlman la peyi a ap kòmande san konstitisyon, san lwa. Jovenel pran konstitisyon peyi a, li foure l anndan yon tiwa, li di li pral refè l pou kont li. Li pa gen senatè, li pa gen machin, li pa gen depite, li pa gen anyen. Li voye tout ale. Se li menm sèlman ki ka avi. Li pral fè l pou kont li. Sa vle di sa k la a, li pa sèvi. Se sa k fè l tou pral fòme kò l. Kòman kò l pral fòme la? Li gen yon kò la k rele ANI, ke l pral fòme la, konprann, ki pral ranplase milis makout pou kraze zo pèp la paske yo pa konn anyen, l ap tiye yo. Yo poko pèp, yo pa gen peyi. Li ka kraze yo. Ebyen nou menm, nou fòme kò sa. Pandan l mete konstitisyon nan tiwa pou l al refè l la, ke vle di peyi a san lwa, san jistis la, ebyen nou tou pwofite fòme kò sa. Nou fè menm jan avè li. Nou fòme kò sa pou nou delivre pèp ayisyen. Nou pa kont pèp la. Se pa lame kraze zo. Nou pral fè yon lame pwofesyonèl. Aktyèlman la kounye a kèlkeswa jèn gason ki nan peyi Dayiti a la, ki lakay li, nèg yo pran lame sa yo konnen sa gen. Nou gen nan 10 depatman peyi a. Anviwon konbyen, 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 konbyen moun nou gen? Nou pa ka ba w total la fò. Total la fò. Mwen pral sezi. Kèlkeswa jèn gason ki gen 18 an, 19 an la nan peyi Dayiti la, li fè pati lame de tè a. Nou gentan konn sa. Kanpay la fèt deja, yo deja konnen. Pase lame sa pou de pou kòmansman sèlman nou pral kòmanse avèk 1 milyon sòlda. Pase fò nou kouvri pa nou pap bay plas pou gang ankò. Pap gen plas pou yo. Pase lame sa pral kouvri peyi a. E aprè devlòpman ke nou fè jan nou mache a peyi a, nan 2 zan nou ta si peyi Dayiti sipoze gen nan pi gran lame nan Karayib la. Li klè e nou pral devlope peyi Dayiti. Jenès ayisyèn nan avèk dyaspora entènasyonal la pral met tèt ansanm pou nou fè peyi sa vin yon peyi pa gen moun. E lè a rive! Lè a rive! Se pa konsa konsa non pawòl sa yo di. Lè gran. Se lè gran wi. Mond la ap vire. A chak kote li fè ti skal la gon chanjman k pou fèt. Ebyen lè gran enèji deja fin fè le tou di mond. Epi kounye a l kanpe la. Li fè apèl a chanjman. Fòk peyi a libere. Èske kò sa a se yon kò ki sòti nan matris pèp la? Èske nou menm nou pral marye avèk revandikasyon popilè yo pou ke nou chanje sitiyasyon? Se pou pèp la menm li fòme. Se kontre gang, kont zenglendou, kont kidnapè, kontre gang prezidansyèl yo. Pase gang prezidansyèl la l pi fò. Se li yo pa ka arete. Yo konnen li. Mesye nou genlè pa konprann sa k rive. Premye minis peyi a kanpe nan nasyonal televizyon pou l di Eric Legagneur, jounalis parèy nou an, moun ki tiye l la l nan televizyon chak jou, li nan radyo chak jou, se gwo van tèl bagay, li konnen n wi. Premye minis peyi a wi, li pa ka al arete l non. Sa k fè l ka al arete l? Kote tout zam ap debake nan peyi a, kote yo pase? E pa nan pò mesye yo? Kot lame a, kot polis la? Alò yo ka pran 7 tank pou al nan koridò, pou al kraze kay jèn gason, epi avan y ale yo rele chèf gang nan di kouri n ap vin atake w, pou fè l kouri kite lajan an. Yo kraze tout ti jèn gason ki atè a la, yo pran yo mare yo, minote yo, al prezante yo nan Alo TV, Alo lapolis, epi chèf gang nan ale, kounye a ti malere sa yo y al foure yo nan prizon san jije. Èske w konnen nan tan sa a ke n ap viv la, nan tan sa a ke n ap viv la, ou konnen gen moun ki nan prizon, ki gen 10 an, 15 an ki pa janm jije? Se sa k fè nou di pa kraze prizon yo. Nou ta renmen nou pa kòmanse a kraze, paske nou ta bezwen pou dwa de lòm, Konvansyon Jenèv, Loni, Nasyonzini, pou yo ta voye lè gran enspektè pou ale nan prizon sa yo. E nou di moun yo kite zye yo ouvè tou pou pa vin tou tire yo al jete yo pou fè prizon yo vid. Pase bagay la grav nan peyi a. Nou sipoze delivre peyi Dayiti. Mesye tande non. 528 lane depi nou te dekouvèt peyi Dayiti, Christophe Colomb. 216 lane de lendepandans. Mesye, m ap kontre ak jèn gason la ki gen 40 an, gen 50 an poko janm travay pou yon goud non, k ap flannen nan lari a la. Yo wont yo, m gen randevou pou vin nan televizyon la, yo di non p ap ka vini. Paske yo santi yo enkonfòtab. Ki nan lari a la k ap drive. Men sa w di l pou l fè? Eleman di m li gen madanm, li gen 4 pitit. Se pote l ap pote pou l jwenn ti sa pou l ba yo manje. Non peyi la. Kote mesye yo gen 2 bilyon nan men yo k ap gaspiye. Nou wè jèn sa yo la? Yo nan peyi yo la. Lè m parèt la mwen menm, mwen kriye lè m mande Belizè, kòman w fè avèk yo? Kòman w fè jere tout moun sa yo la? San lajan, ou pa gen èd pèsonn, ou pa gen bidjè, yo tout ti sa yo gen yo met ansanm. Paran yo ede yo. Gen lè yo vin la, m leve maten, m di Belizè, sa yo manje? Belizè di fè yon ti ri, fè m yon ti souri, li di kòmandan. Se bay m ka pale non. Ti diri m te genyen la, ti sa m te genyen la fini, yo pa gen anyen pou yo manje. M rete dlo kouri nan zye m. Ebyen m di ann al ba yo manje. Ti sa m pote a, nou di n ap sèvi avè l. Ok. Pou nou ede delivre yon peyi. Pase sa k rive, m pa mande yon goud nan men boujwa. M pa pran yon goud nan men drug dealer. M pa pran yon goud nan men opozisyon. Paske sa k ap fèt la, li pa pou, li pa nan afè opozisyon. Paske opozisyon an met ansanm, Jovenel Moïse kontwole pouvwa a e li kontwole opozisyon an. Opozisyon k ap batay chak jou la, k ap voye jèn gason, jèn fi al mouri nan lari a, Jovenel konnen konbyen moun k ap sòti, li konnen konbyen kòb li bay pou yo, pou manifestasyon fèt. Depi de twa mouri, gaz, de twa kout baton, epi nèg yo antre al kouche nan chanm yo, lajan nan men yo. Lajan pa depanse. Se de sa yo viv. Pase yo pa al aprann pwofesyon, yo just fè fin fè filo, epi yo pran plim, yo pran moso papye, yo pran telefòn. Si m konprann byen, yo pa al aprann pwofesyon. Nan revolisyon sa a k ap fèt la, l ap pase pran tout moun? Pase pran tout moun nan ki sans? Non, moun ki pa kòrèk, ki pa dwat nan peyi a. Nou pa pral pase pran pèsonn non la. Ok. Se yon sistèm n ap pral chanje. E nou prè pou nou padone, pou nou repare an menm tan. Pase se pa yon revolisyon satan ke non li ye non. E sa ke m pa wè lè gran enèji, lè gran Jewova Dye, Yahweh, Elohim, Adonaï, Aglaïda Papa, akonpaye lè fòs Dafrik depi Dahomey, Kiskeya Oboyo, ti Espay, Ayiti. Se pa bagay dyab ke l ye. Moun ka panse jan w vle. Men se yon espesyal. Kote m te ye a, m pa t ap deplase pou m vin la. Mwen vin ranpli yon misyon. Misyon sa a, se pou nou delivre Ayiti, ke m resevwa pa lè gran, pa lè gran enèji, pa lè gran Jewova Dye, pou nou vin delivre pèp ayisyen. Se sa l ye. Nou pa gang, se pa konminezon m wè Jovenel gentan voye konbyen tank la deyò a la pou vin kraze blende, zam blende lwa dèyè paske yo tèlman enbesil yo pa konnen ki wòl zam blende a lè yo fè lè yo fè yo kado l la oubyen lè yo pran tout lajan pèp la lache zam avèk li yo pa konn misyon an zam blende a ou pa gen dwa tire l sou jenès peyi a ou pa gen dwa tire l sou zam blende a ou genyen l se si peyi w an lagè avèk yon lòt peyi ki vin atake w. Pou itilize l men se pa kont pèp ou a. Lè l pran zam blende yo l al kraze a se krim kont limanite ke l ye. Krim kont limanite! Tribinal entènasyonal pral jije misye pou kriminèl avèk tout gouvènman l lan. Se pa yon bagay konsa konsa l ye. Wi se nou k fòme gang yo, se nòmal gang yo pa bon. Bon lame sa a pral detwi gang, nou pa bezwen cha blende pou nou detwi gang nan. Nou konn jan pou nou fè pou nou arete yo. Nou kòmanse nou kòmanse pran kèk gang la. Nou gen la nou pral remèt bay lapolis. Travay la kòmanse fèt. Nou vizite geto yo. Nou pa nan afè al vizite geto. Ki rapò nou gen ak geto? E nou konnen gang yo pwisan andedan peyi an. Sitwayen, sa k fè, pa, eskize m, ou mèt pale. Nou konn wè sou televizyon ansanm de materyèl yo genyen nan men yo. Men nou menm kòman nou pral fè kontrekare gang yo e yo pwisan? Gang yo gen pwoblèm la avèk gouvènman an wi. Gouvènman gen pi gwo gang nan wi. Ou pa konn gang gang gouvènman kòman l rele? Non. Je klere manyen youn manyen tout. Se gang gouvènman an wi li. Pandan Moïse kote l kanpe nan palè a, machin li ap kidnape, machin nèg ki bò kote l ap kidnape moun nan tout peyi a. Nou tout konn nou konnen wi. Nou pa ka pale paske se pa zonbifye. Tout jounalis pè. Eskize mwen m pa ka pa m pa di m atake nou paske nou menm nou fè travay nou nou menm la. Nou konnen jounalis sa k sa k jounalis gouvènman yo nou konnen yo. Yo p ap vin la. Hòhòhòhòhò Se yo menm ki jij, se yo menm ki prefè, se yo ki kòmandan, se yo ki prezidan. Rele m ma rele pou ou, rele m ma rele pou ou. Se ou k pou rele yo. Lè chèf gang nan rele yon jounalis, nou pa konn tande bagay sa lè l rele nan radyo? Chèf gang nan rele nan radyo. Li di, a, m se chèf gang entèl. Oh, entèl! Entèl, eskize m wi, si w ta rele nan telefòn sa w rele la, si w wè kominikasyon an koupe, rele m nan lòt nimewo a. Pase m ka pèdi chaj nan nimewo sa a. Yo bezwen li, pase se avèk sa yo fè kòb yo. Yo gen nan yo gen gang pa yo tou. Pou yo fè kòb, se fason pou yo delimine jenès la. Men ou menm ki rele pou yon bagay serye, monchè, telefòn ou p ap pase. Konbyen kòb ou genyen? E m fè nou konpliman paske nou vin la san peye. Men pifò jounalis ki vin la, se te peye pou ta peye, si w pa peye, ou p ap vini. Se pou yo ka detwi jenès la. Sa k ap fèt bon pou peyi a, p ap pale l. Y ap fè piblisite pou gang nan. Men elèv ki nan inivèsite a, si l gen yon bagay ke l bezwen pase, enben y ap fè l tounen chyen pou l pase, li pa ka pase l. Ebyen, lè sa a fini. E nou salye tout pèp ayisyen an, nou mande tout 10 depatman peyi a, Ayisyen yo fè tounen zonbi yo, pase men nan je nou, nou pa zonbi, se moun nou ye, an nou batay pou nou fè revolisyon, pase yo ta sipoze, peyi a ta sipoze leve la deja wi. Lontan, gon pakèt ki di avè w, y avè w kou lè a rive yo pè Jovenel lajan nan men yo. Yo pa kab fè, yo pa kab di anyen non. Yo pè yo pa kab di anyen, pèp la zonbifye, y ap mouri, y ap kidnape. Sitwayen, se bagay ki pa, se ki fè lemond mal wi. Gon pastè yon misyonè, doktè kisa m pa sonje non li, doktè Eli oubyen bagay konsa, ki sòti kite peyi l kote l milyonè nan peyi kote l ap viv la wi. Li deplase, li gen pitye pou peyi l, li di l ap vin ede pe moun ki pòv yo pou l ede yo jwenn manje, li pran pitit li, pitit fi li pou l vin avè l sou tè Dayiti, pou l vin montre peyi kote l te fèt la pou l ede yo kidnape l wi. Yo kidnape l wi. Chans pa li oblije lage. Paske l twò lou pou yo, chèf gang nan ap rele pou lage l. On ameriken ki t ap viv ki kote sa bò Jeremi m kwè. Dame-Marie Jeremi. K ap travay, k ap ede pitit li, k ap ede peyi a. Yo antre anndan kay li, yo kidnape l, yo bat li, yo pran pitit la y al avè l. Men chans pa li, so yo pa ka jwe ak grenn pisans lan, ebyen chèf gang nan oblije rele fè mennen l tounen. M pa kwè l Ou di chèf gang nan? Non, gouvènman an. Li klè wi, pa bagay nou ka di non. Menm si m mouri la, fò nou ka di verite. Jèn gason peyi a, ayisyen fò nou ka bay verite, se sa l ye. Nou pa ka di li, sa k fè nou pa ka di l la la? Jovenel chèf gang, nou konnen li. Premye minis la gen gang li, je klere manyen youn manyen tout. Kounye a gang, mesye gang yo move la. Sa k pase nou konnen. Sezon Christmas la, lè nèg yo gade konbyen dyaspora k cancel tikè yo pou yo pa, ki pa ka vin an Ayiti, yo di, woy mesye nou chire, nou pral pase move Christmas. Enben, gen bon ki chèf polis la, an nou pran yon lòt chèf polis, mwen mete w pou al kraze brize, banm mesye yo, banm me, ah, yo just pran gang, pran gwo cha blende yo la bagay, yon kout telefòn flap, chèf gang jete w, lapolis sou ou, chèf gang vole, yo parèt, yo pase kite tout gang prezidansyèl yo, yo pran gang prezidansyèl akonpaye yo pou y al pran gang sa. Lè gang nan rive l vole, kouman yo ranmase lajan. Yo pran tout sak lajan, pran tout bagay, epi ti sa yo pa bezwen yo mete l sou tab la nan yon malèt fèmen, yo pa di w konbyen k ladann non. Epi yo di w men sa nou jwenn. Krismas yo bèl wi. Kounye a gang yo move la. Gang yo wè pi gwo gang nan ap kraze yo. Kounye a gang yo pa konn sa pou yo ta. Ou wè se pa ke milyon gang ki rele m la nan telefòn. Yo pa rele m la non, pandan m te kote m te ye a. Yo rele m, m poko tande yo la kounye a. Gang ofisyèl oubyen gang atè? Gang atè yo, k ap chèche abri, ki bezwen rann tèt yo pou yo pa done. Yo t bezwen kite gang paske yo gentan konnen bagay la p ap dous pou yo. Paske pral gen yon lame k pral vini la pou kont gang. E yo menm, yo abize pa gang gouvènman an. Yo wè yo travay pou granmesi, yo gen kòb la, yo pa ka achte machin, yo pa ka achte kay, yo pa ka mennen pitit yo lekòl, yo pa ka al nan sinema, yo pa ka fè anyen, kay la chaje lajan, kou kay la plen lajan. Premye minis la a prezidan an voye fè yo kouri, li pran tout lajan yo. Kounye a yo nan raje a 105 kòb, bagay la gate. Sa vle di e pou e pou Gang revòlte tou. Y ap travay. Pou ki moun M pale klè pou ou wi la. Mwen di w gang prezidansyèl e ti gang raje yo. Si m ta di w prezidan gen tout, m fè manti. Men li gen pa l, e pa l yo pa ka manyen yo non. Èske sa ta vle di ke kò lame FADH la, malgre nou konnen lè fò rekonèt fòk gen lame, èske nou se yon lòt lame paralèl pa rapò a lame nou toujou wè k ap fè parad sou Channmas la? Nan tout peyi nan Karayib la, m kwè se sèl Ayiti wi gen de twa ti grenn militè yo rele Fòs Ame Dayiti paske yo te kraze, yo te gaspiye lame a. Se kounye a la l ap kòmanse, l ap wè si l ap pran fòs li. Li gen yon sèl ti lame, Fòs Ame Dayiti. Konbyen kò lame ki gen Sendomeng la, de bò kote nou an? Yo gen merin, yo gen lamarin, yo gen avyasyon, yo gen tout. Nou te gen tout sa. E pa sèl ti lame sa nou te gen la non. Ebyen sa se yon lame ki sòti, ki kreye pa jenès ayisyèn. Mwen di w gen tout kalte moun la, mesye. E pa moun konsa konsa non. Lè nou gade yo la nou wè la, y ap travay san touche. Gen nèg ki gen 4, 5 an la, ki pa janm touche yon goud non. K ap pran antrènman chak jou, yo pa janm vòlè non. Yo poko janm pran youn nan okenn konbinezon non la, mesye. Pa gen moun, tout moun nan katye a la, mande yo viv alèz. Nou ka mande yo. Pa gen moun k abize yo, pa gen moun ki bat yo, pa gen moun k, okontrè se priye y ap priye. Bon, yo di si mesye sa yo sòti la, kisa yo pral fè? Pase gang pral vin manje yo. Ebyen se sa nou mande kominote entènasyonal la. Nou kab konprann ni. Yo kidnape machann sosis. Yo kidnape chany. Yo kidnape timoun lekòl. Yo kidnape fanm ansent. Yo kidnape pastè. Yo kidnape pè. Yo kidnape jounalis.